Yep, mesye. Nèg yo pran enstitisyon an, yo rezime enstitisyon an avèk yon enstitisyon ki rezève pou moun ki soti nan klas defavorize a sèlman. Sa vle di, lè w anndan polis, lè w anndan polis lan, menm jan w te malere, ou pa t ka manje yon pen an, ou antre anndan enstitisyon an ap fonksyone, ou still pa ka manje yon pen. Sa sipoze fini. Bagay sa a, li sipoze fini. Nan peyi etranje, pa egzanp Ozetazini, lè yon nèg polis, li fyè dèske l polis. Popilasyon an respekte l, e li menm li respekte popilasyon an tou. Ozetazini, pa gen polis ki fistre, paske yo gen salè yo kapab reponn ansanm avèk bezwen yo, yo gen asirans sante pou yo menm madanm yo ak tout pitit yo, so yo pa fistre. Mesye, revandikasyon n ap pote yo, yo plis ke jis. Epi, lè yon polisye mouri Ozetazini, yo still dwe paran l lajan, salè ke l t ap touche a plis dedomajman. Nou menm, nou gen pou nou ajoute sa nan revandikasyon nou yo. Nou sonje nou te siyen yon papye ki di ke lè nou mouri, yo dwe paran nou on 100 000 dola. On 100 000 dola. On sòm ki, m kwè ki evalye a 100 000 dola. Poko janm gon polisye ayisyen ki mouri k jwenn li. Fòk nou antre sa byen fon nan revandikasyon nou yo. Paske, demen si Dye vle, lè nou mouri, pitit nou avèk madanm nou, se nèg yo k pral itilize yo, yo pral kouche yo, sou pretèks ke yo pral ba yo kòb sa yo, mesye. Mete min nan fon nou. Pa gen pè nan batay la. Si n polisye ayisyen, nou sipoze fyè. Nou sipoze fyè dèske nou polisye. Yo pa ka pran yon zam yo met nan men nou, epi pou yo fistre nou ankò. Lè konsa sa yo voye nou fè. E n ap voye yon gwo kout chapo tou, avèk tout polisye 29 vyèm yo nou konnen byen, depi dat yo gradye a jiska prezan yo prale sou 7 mwa la, sa k rele chèk la yo pa konnen l. Pandan se te gen kòb k ap gaspiye nan ministè enteryè pou debloke, pou bandi, pou fè moun vin pi bandi, pou ti jèn ki ta sipoze al lekòl vin pote zam. Nou mande polisye yo, kale je nou! Kale je nou! Menm jan ap kale je pou yo pase nan betiz la, n ap kale je nou tou pou n fè tande vwa nou. Mesye, yon gwo kout chapo ba pou nou. Batay la li pa lòt kote. Li pa lòt lè. Dimanch 17 novanm nan, plas Konstitisyon nan Pòtoprens. Nou prale n ap monte 2 je. Gade m nan je devan 2 je. Tout polisye sou goch. E nou byen kontan tou, polis Ench. Polis Okap yo, nèg ki nan Sid yo, Okay, tout nèg ap kanpe an solidarite pou nou fè mouvman sa a vin yon mouvman rejyonal.